Ah, ou konnen tonton, nou la n ap gade. Jan m te di w bagay yo, jodi a la, m sot pran rezilta a la tonton, m p ap ba w manti gen afè wi. Tout bagay pozitif. Ah tonton, plore a tonton. Ah. Ou konn sa tonton. Ah monchè. Men tonton, ou sonje bagay la tonton? Ou te di m konsa, lè m fini mwen k ap chwazi nan sa m prale. Evidaman. Ebyen tonton, jodi a m vin di w nan kisa m prale. Ebyen pa la tonton. Tonton m vle al nan bagay, sa vle di ke w apòte kòb ladan l. Se sa m ap tann wi mwen menm. Sa vle di mwen menm, ou depanse nan mwen fò m ka ba w kòb. Evidaman. Tonton, lè m ap panse, sa vle di, te gen ide tonton al travay nan car wash. Mwen renmen bèl machin k ap pase. Ki bagay car wash nou t ap vin di la menm? Non tonton, sa vle di m ta pral lave kalte bèl machin sa yo la tonton. Kalte bèl machin. Ban m di w menn, moun ki nan car wash yo, e vye moun ki pa edike menn, moun ki pa al lekòl menn. A kounye a m ta fini redi pase mizè avè w, leve w nan nivo sa w ye a, e car wash menn. Non monchè, w gate sa tonton. Sa vle di tonton, mwen sa manke gen kòb. Kounya tonton, E pa kesyon manke gen kòb, li pa pou ou menm, plas ou pa la. Ok, ok tonton, m pa pral ladann ankò paske l pa gen kòb. Ou konprann sa m di w la? Kounya m pral nan yon bagay ki gen kòb. Ke m ka rantre nenpòt 300 dola, 400 dola, ou pa moun eklere monchè. Ya. Men tonton, m kite w konnen ou p ap gen kòb pou achte sa m ap gen bezwen an. Yon patnè m ki gen papa l ki mouri, men misye gen sa m ap gen bezwen an. Sa vle di sou mache a m ta pral travay. Ou pa pale a tonton monchè, epi gentan di m p ap gen kòb. M prè pou m fè nenpòt bagay pou ou wi, men m te gentan fè pwomès la men. Li chè tonton. Li chè. Anpil. Kounya, misye gen papa l mouri. Kounya misye li menm, li gen l ap distrè l. Li gen youn, de papa l li gen youn l ap distrè l. Kounya, li chita ap lage lòt la nan men l. Men se sou mache a m di w m ta pral travay tonton. Bon, pèpè. Tonton. Ou pral nan antreprenarya? Tande non tonton. Sa w prese konsa, e mwen k ap di w. Tonton, se de kabra papa misye te genyen, misye pran youn, lòt la m pral distrè l. Sa misye ap vin di la? Ki bagay kabra? Gad figi ti nèg la, depi sou lè w tou sanble yon poudriyè. Sa fè w pa di e poud ou pral vide sou mwen? An de twa sa k pa vide. Depas kote vann non. M gate sanm. Si tonton m te konn konbyen kòb m ta rantre pa jou, m pa ta di sa. Yon mache. W ap imajine w al nan mache a, w al pote 10 sak pay. Chak avè 100 goud. Ou konn konbyen kòb ou ta rantre? Chè, vle pa vle, ladann m prale.